menm ki fèk vin nan peyi etranje, ou dimwens, ou menm ki gen entansyon al nan peyi etranje, pa janm fè erè sa. Wè lè w fèk rive nan peyi etranje, m konnen yo pral fache men kite m di w, pa janm bat pou w al entegre peyi a pou se nan kominote ayisyèn nan ou al foure kò w. Pa fè sa. Lè w fèk vin nan peyi etranje, m toujou di w sa, chèche lang peyi a, mete sou ou, epi bliye kominote ayisyèn nan. Si w fèk vin nan peyi etranje, ou tande yon Ayisyen di w li pral chèche yon ti travay kay mouche entèl li pral ba ou. Ou menm, ou pa pale lang nan, ou kenbe bout kreyòl ou nan bouch ou, w al travay kay mouche entèl, li gen pou l eksplwate w. Li gen pou l fè w fè travay 10 anplwaye. E l gen pou l pa janm moutre w lwa peyi a, pou l pa kite pou konnen l. Li gen pou l toufe w la, pou l kenbe w pi mal pase yon esklav. Di m manti, paske se eksperyans k ap pale. Ou menm ki te renmen legliz, ki te konn al legliz, pa janm fè erè sa a, ou fèk rive nan peyi etranje, kote w al foure kò w, w al foure kò w nan legliz ayisyen. Kite m ba w koze. Lè w rive nan legliz ayisyen an, yo p ap janm di w pou degaje w al aprann lang lan. Yo p ap janm di w pou degaje w pou al lekòl. Yo p ap janm moutre w tout opòtinite peyi a ofri, paske si yo moutre w li, yo p ap ka kenbe w tankou esklav. Lè sa a, ou pral yon moun ki epanouyi. E majorite moun ki nan legliz la, ki moun ou konnen yo ye? On bann esklav. Yon bann moun yo di yo Jezi di yo pou yo ret nan mizè. On bann moun ki rete k ap trimen la. Pa fè erè sa a. Ou jwenn yon travay, w al travay nan kominote pa egzanp amerikèn, kot peyi kote w ye a, m pa bezwen konn sa l ye, kanadyen, pa foure kò w anba ayisyen. Grenn ayisyen k anndan travay la, ki wè ou menm ou vin nan travay la. Li gen 25 an, 30 an, li pa janm pran okenn pwomosyon. Kote l te vini an l kole la, se la l rete, paske l son fèzè, l son landjèz, li nan tout koze moun, li p ap janm pran okenn pwomosyon, lavi ap kenbe l la, se la plas li ye. Ebyen moun sa gen pou l fè w wè lanfè. Li gen pou l mache pale w mal tout kote anndan. Li gen pou l foure kò l anba vant ou. Pou l chèche konn tout sa w genyen. Kòman w te vini. Konbyen moun ou kite an Ayiti. Pou l kapab al di tout moun. Epi pou l rive bò kot patwon an pou l fè mete w deyò. Anpil nan nou, nou toujou panse ba nou foure kò nou anba kèk grenn Ayisyen pou n kapab epanouyi. Manti! Nou gon pèp, youn pa renmen lòt. Nou gon pèp, youn pa vle ede lòt. Lè w wè w gon ti grenn Ayisyen k vle ede w, kenbe l fò. Lè w wè gen de twa moun santi bon k ap sipòte w, kenbe l fò. Paske si w wè peyi nou an kote l ye jounen jodi a, se Ayisyen menm ki mete l kote l ye a. Alò ou menm k ap tande m la, ou menm ki gen entansyon vwayaje, ou menm ki vwayaje deja, sispann rale kò w sou kominote kote w desann nan, sispann rale kò w sou moun ki kapab ede w. Ebyen, eseye moutre w ap pale lang nan. Kòmanse di moun nan, What is your name? Pou w wè si w te gen yon Ayisyen bò kote w la avèk yon blan, si Ayisyen an p ap kenbe w, li p ap ri w, li p ap mande w kote w jwenn mòd anglè sa w pale a, tandi ke lè w di l bò kote blan an pou w tande di l, Yeah, my name is Sandra, you doing good, you doing well, pou w wè si blan an p ap ankouraje w, si l p ap kenbe w pou l ede w monte, pou w wè si se pa pwòp Ayisyen parèy ou k ap bat pou lage w anba, k ap demoralize w ansanm avèk pawòl ki sot nan bouch li, yon mannyè pou w pa janm rive anwo. Pa mande Bondye ou vin nan travay sa. Ou te yon gwo sesi, yon gwo sela an Ayiti. Epi w ap rakonte moun nan koze sa. Aprann fèmen bouch ou. Ou kite peyi a pou move lavi, pou menm bagay m kite l la. Pou ensekirite a e pou li m kite l tou. Ou kite l, lè w rive nenpòt kote w rive, aprann fèmen bouch ou. Pa di moun nan ki gwo pozisyon w te ye. Pa janm kite moun konnen kalifikasyon w te gen an Ayiti. Paske sa sèlman kont pou l ba w pwazon nan travay la. An! Al pale mal, al pale lang nan, moutre l ou pa konn lang nan. Li pral kòmanse gade w la tèt o pye. Li pral rayi w pou pa rapò avèk sa w te ye nan peyi w. Pa mande Bondye li menm li pa t janm t anyen. Paske mantalite l genyen an e li l te toujou genyen, l pa t ap janm anyen nan peyi l. Se te veye moun, veye afè moun. Pa fè erè sa a. Pa Pa janm panse lè w rive nan peyi blan ou di w pral epanouyi, hein, pou se yon grenn Ayisyen ou pral foure kò w anba l pou l ede w. Li p ap ede w. Si l t ap ede w, moun santi bon peyi nou an pa t ap la. Antre nou, youn rayi lòt. Oh, nou gen move san. Se pa anpil moun k ap vin ba w konsèy sa. Se sa k fè, si w ap tande l, m ap di w pataje l, paske ou pa kenbe tout pou kont ou. Pa fè erè sa a. Pa plede foure kò nou anba Ayisyen lè nou rive nan peyi etranje pou n panse yo pral ede nou. Kote w wè y ap pran travay lòt bò a, yo fèk ouvri yon konpayi y ap pran travay. Tout moun, tout lòt nasyon, youn ap di lòt al aplike. Ayisyen k bò lakay ou a p ap di w li, paske si l di w li, ou p ap vin pran chanm kay la nan men l ankò. Ou p ap lwe chanm kay la. E lwe w lwe chanm kay la nan men l, li imilye w, li maltrete w, li meprize w, li gade w tankou timoun ki ret avè l. Ou gen dwa ap gad televizyon w an, li vini l fèmen l paske se li menm ki peye kouran an. Se konsa yo trete moun. M ap mete yon chapo ba devan chak grenn moun, chak grenn Ayisyen k respekte moun. Mwen voye yon gwo big up pou chak grenn Ayisyen ki rekonèt respè Ayisyen. Wi, lè moun fèk rantre nan peyi a, lè moun fèk entegre peyi a, Ayisyen parèy ou soti pou yo lage w atè. Sèl jan pou w sove, se lè w wè yo, w kouri, ou fè tankou w pa rekonèt yo. Bat, aprann lang nan pou lang nan se sèl bousòl ou. Pale a nenpòt moun, pa janm pè moun. Pa janm pè mande, men ki kote m prale, m panse m pèdi. Pa janm pè mande moun, ou mèt mande blan, mande lòt nasyon, l ap ede w. Atansyon avèk pwòp Ayisyen parèy ou. Vin bat mwen kounye a, vin kale m pase m bay yon verite. Ou menm ede m pataje videyo sa, se sèl konsa youn kapab ede lòt avèk bon grenn Ayisyen nou yo.